Bondye pa t janm ba lòm libète pou l regle afè l li menm non. Tou sa lòm ap regle se pou l met Bondye de. E anpil echèk ke nou pran, se le fèt ke nou kwè nan tèt nou twòp. Anpil desepsyon nou pran, anpil wont nou pran sou latè, se paske nou kwè nan etid. Nou kwè nan etid, nou kwè nan kaye, nou kwè nan liv, men nou manke kwè nan Bondye. M ta renmen w konprann aswè a, an depi de tout eksplwa ke lòm fè, pinga l kite Bondye dèyè. Paske Bondye se le konpleman. Lòm kapab met tas la demi, men pou l fin plen, se Bondye k pou fin plen. Paske la parole de Dieu dit, ce n'est pas à l'homme quand il marche à diriger ses pas. Ou pa wè Bondye le pli souvan, lè n fin fè tout eksplwa nou nèt, epi au soir de la journée finalman, e nou oblije al kot Bondye. Lontan m te konn jwenn lè yon moun malad, an depi de tout demach yo fè avè l, ka oungan etc. Men lè yo wè se tout bon vre l pral mouri, y al jete l legliz la. Yo pote kakas la. Lòm pa abilite a kèlke nivo pou l regle afè l san l pa envite Bondye. E m ta renmen w konprann Jezi lè sou biwo l li resevwa yon lèt denvitasyon nan maryaj. Sa etone l. E m pral montre w kote Jezi etone. Li tèlman etone pou l li sou biwo l de jèn jan k ap marye, epi yo voye yon lèt oubyen yon kat denvitasyon ba li. Jezi twouble! Paske yo pa janm envite Jezi nan fèt, yo toujou envite l nan maladi, envite l lè ka pèdi. Ou sonje la fi de Jairus? Ou sonje lè vèv la pèdi pitit gason l nan vant mara ap pran lari la? E Jezi mande, men sa k gen la a? Yo di, dam sa a pa gen mari, yon sèl pitit gason l gen, men l pral kondui l nan simityè. Jezi oblije fè yo met sèkèy la atè. Sa vle di Jezi toujou anfas dè ka dezespere. Nan Levanjil selon Sen Lik chapit 17, Jezi asayi pa 10 lepre, 10 zòm sòs ap koule sou yo. Nan Levanjil selon Sen Matye chapit 14, lè yo fin dekapite Jan nan prizon an, nan vèsè 13 la, vèsè 13 la di, A cette nouvelle, Jésus se retira dans le désert. Menm kote l ale a, malad anvayi l. Ay sou tout pasaj Jezi, se doulè, lepre. Konprann? Gade, gade, gade nan Matye 15, la fanm kananeyenn vin kote l pou yon pitit li ki kriyèlman toumante pa le demon. Gade nan Lik 8, yon nonm ki gen yon lejyon sou li. Menm kote Jezi met pye l atè nan vèsè 26 la, li abòde teritwa Jerazenyen an, epi lejyon yo rele. Sa vle di sou tout pasaj Jezi se tray. Men lè Jezi gade sou biwo l, epi l wè yon kat, enyen de moun ki pral marye, sa twouble l. Li tèlman twouble Jezi, Jezi debake nan nòs la. L al a manman l, l al a frè l yo, l al a disip yo. Paske yo poko janm envite Jezi nan fèt. E se si jiskaprezan, lè n ap fè ti fèt, n ap bay ti kabrit griye, ki priyè nou fè? Ti priyè chat. Seyè, mèsi, fèt sa, anivèsè sa, nou pral manje la, ba nou apeti, o non de Jezi. Tout bagay vini. Paske la se fèt, se banbòch, se manje. Men lè gen dekonpozisyon, kriz, nou mèt fin priye, bon nou li, nou li sòm yo pa seri, pa 21, pa 3. Lè nou rive sou kote vèsè a menm move a, nou peze sou li, nou frape pye n atè tou. Enben, mes frères, m ta renmen kèk entelijan la aswè a pou ajiste Bondye nan vi yo. Olye se yon revòlvè pou al pran met nan tèt kabann ou, en, antre Jezi. C'est l'homme de la dernière heure. C'est l'homme sans égal. Lè w gen Jezi sa a, menm lè w ta parèt sou le plan materyèl ensiyifyan nan fanmi w, men gen yon koridò yo pral pase, y ap be. Konprann? M te gen yon gran frè m la, misye gen kòb, li gen posiblite materyèl, misye pa bezwen Jezi. Men gen yon koridò l pral pase kote li gen yon pitit fi li, gade dyab la vle manje l kri nan men l. Li oblije lache tifi a al legliz, al jwenn Bondye, ale, al kouvri, al vlope w nan yon sèvyèt Kris, al mete yon sandal nan pye w, epi pa bliye lase l tou. E bèl bagay wi levanjil. Lage sa nan men Bondye. M santi gen nèg la k goumen twòp, li gen liv maji, li gen wanga, li ajenou devan kwa, li fè siy kabalistik, al nan simityè, al pran priz tè nan kafou. Te gen yon dam ki gen 2 pitit gason. Yon dam gen 2 pitit gason, yon dam pistach griye wi. Laye pistach griye wi. Epi nan aktivite pistach li a, li gen 2 gason ki fin etid yo. Epi nèg yo pran wout pou al etidye lamedsin. Moun nan katye a, nan fanmi dam nan, yo twouve dam nan twò raz pou l ta bay 2 medsen. Epi yo pati dèyè l. Yo pati pou yo keyi tou 2 zaboka yo nan men l. Men dam nan, li pa levanjil, li pa gen Bondye. Li oblije touse ke wòb li pou l wè si l a sove 2 zaboka sa yo pou yo pa keyi yo. Dam nan al ka yon oungan. L al pase yon kat. Pandan l al pase kat la, epi oungan an limen balèn nan, epi l ajenou devan balèn nan. Epi oungan an leve tèt li, li di, O Granmèt la! Dam nan di, O! Apa w rele yon Granmèt? Mwen, m konn se ou ki te Granmèt la, wi. M pral rele l tou lakay mwen, papa. Mwen, m leve m vin kote w la. Tout espwa m se ou, wi. Apa w gen yon mèt ki pi gwo pase w? Ou mèt pran balèn yo tande m pral rele l tou lakay mwen. Dam nan ale papa. Si oungan ka pran chans pou l rele yon granmèt, sanble se pa mouche k gran. Depi dam nan al lakay li, li al rele granmèt, ou konn Bondye, ou konnen kisa l di nan Sòm 23, Il me conduit dans les sentiers de la justice à cause. Enben pandan dam nan dispoze a rele granmèt la, Bondye ba dam nan tou de zaboka yo. Hein l ba li yo papa. Sove tou 2 zaboka yo san yo pa pran yon kout wòch. E son sajès mes chers amis. E m vle w konprann aswè a, Bondye sa n ap pale w de li aswè a, li pa Bondye pwotestan sèlman. Il est un Dieu universel. Li al konprann se Dye pwotestan, legliz, lapriyè. Li son Dye blayi, nenpòt moun ka rele l. E moun ki an danje k rele l la, m gen enpresyon li ka pi vit al jwenn moun sa a ke nou menm k ap lapriyè a. Paske nou menm nou se moun lakay. M santi Bondye nan delikatès li, li konn pi vit e al sove moun ki gen ve sou li a ke sa k gen chan desperans Bib la, paske sa se moun lakay. Sa sa gentan kouri deja. Amèn. Pou l al sove yon grenn. M santi ou menm la e ki vin koute kòm kirye pale anpil nan lakou a, Bondye pi an favè w en ke nou menm avè mayo wouj grena sou nou paske nou menm nan anndan deja. Nenpòt jan anndan pi bon pase de. M santi pou m di aswè a san m pa met tep nan bouch mwen, Bondye pi favorab a ou menm ki gen sigarèt nan bouch ou k ap fimen ke nou menm k ap tande koral pase nan anndan deja yo mèt voye yon wòch tèt nou p ap kase pase nou kouvri men ou menm san defans gen moun ki mouri kèk fwa lanmò a pa pou li non men poutèt li san defans. Epi sèkèy la tou antre nan lakou lakay li. Gen moun ki resevwa yon lanmò, yon lanmò benevòl wi. Se pa pou li lanmò a. Ou pa konn ou pa konn al nan kèk antèman, epi lè w kanpe devan sèkèy la, w ap gade nan figi mò a. Li pa lwen lavi. A de pa de lavi, men sèlman lanp lan etenn ak tout gaz ladan l. Lanp lan etenn ak tout gaz ladan l. Gon van vyolan k ap vante epi van an tchwe lanp la. Men gen gaz. Se pa gaz la k seche. Lè w sekwe lanp la, li gen gaz. Men yon van vyolan tchwe lanp la. Jèn gason, yon van vyolan tchwe lanp la. Jèn dam, yon van vyolan tchwe lanp la. Yon dam marye, yon van vyolan tchwe. tiye lanp la. Yon nèg ki marye, li marye samdi swa, dans la nuit du samedi au dimanche, dam nan mouri sou li konjigal la. Pandan nèg la leve au cours de la nuit, 2, 3 zè di maten, l ap leve pou l al fè yon banbòch, l ap leve pou l al fè yon seyans. Madam nan kadav. Misye sezi. Paske van an ap toujou ap vante wi. Pa pran chans frè m. Ti efò pèsonèl, ti bagay. Okontrè menm si m vle pale nòmal, m vle di gen moun malgre l deyò a, Bondye fè l plizyè avans. Gen nèg konn wè l sot nan danje, li konn di ti bagay pa li. Li konn rale mouchwa l siye figi li. O sa m pa wè yo! Epoutan Bondye k fè m s on ti avans. Gen bagay lwa pa ka fè monchè. Lè w ap pran ni l griye mayi l trase vèvè. Gade! Bondye k prete m yon bagay wi papa. Li menm li pase, li bwè kleren l, li rale ti gout li. Bondye k prete m yon bagay. Ta bon konprann sa, Bondye renmen w. Bondye pa renmen w paske l renmen w non, Bondye renmen w paske ou reflete l'image de Dieu. Kòman kòman w eksplike pandan w ap dòmi epi pou w ap mache alò ke kò a li repoze nan kabann? Se yon mistè sa. Ou gen Bondye anndan w. Bondye favorab zanmi m. Ou se moun pa Bondye, li renmen w. E lè l di w lage sa nan men l nan, se paske l konn konben moun ki pa vle wè w. Dayè, ki nèg la k ka idantifye konben moun ki pa vle wè l? Ou pa kapab, paske gen 3 gwoup enmi. Gon enmi ki natirèlman enmi paske l te joure w devan tout moun, li fè yon skandal, li fè bwi, l avili w, li degize w, sa se yon enmi vizib. Gon lòt gwoup enmi, se yon enmi degize. Menm si w wè l ap ri, se pa vre. Menm si l montre l sansib pou ou, se pa vre. Menm si l anvi prete w kòb, se pa vre. E gen yon lòt gwoup enmi ankò, li ant ou menm e lòt enmi yo, li tande nan bouch ou, l al di yo sa, gen moun deyò k konn tout afè w. Bon, nan yon sitiyasyon konsa, kote w ye? Se sèl Bondye wi ki pou epanye w. Paske nan enmi degize sa yo, enmi k pran pòz sansib pou bon, ou poko wè lè enmi ap kriye, bon mèt maton ou pa ka kriye a yon enmi. Paske li menm li aprann sa l ap fè a, li kriye l woule atè menm. Oh oh, w ap betize mesye. Bon lè w ap gade rèl menm moun k ap rele, gen moun ki rele a se yon pwofesyonèl li ye. E gen de moun lè l ap rele a, nan rèl pa l la, li fè apèl a plizyè rèl. Pandan w wè l fin fè rèl li a, epi tout kolonn nan pran. Sa vle di l kontamine yo tout. E se yon maton li ye. Ou menm menm podyab ou konn se vre. Epoutan ou gentan, ou gentan, ou gentan nan yon asosye, ou gentan, ou gentan nan yon sosis, ou gentan nan yon kò. Se sèl Bondye. Ou wè Bondye sa m ap pale w la, li konn al, li konn al wè yon malad lopital, epi pandan li devan malad la, l ap siveye l, epi l ap siveye anwo, l ap siveye anba. Paske gen moun k al wè malad la la, li pa al wè l nan sans al wè l sansiblite non, l al double dòz la. Pandan bra l kwaze devan kabann nan, epi li di sa l ap di a, epi ka a anpire. Doktè de sèvis la te wè figi malad la bay e yon figi ki an vwa o retablisman, epi lè medsen an tounen ankò l sote. Ka a anpire, ka a grav, pa gen sovè. Kèk fwa w konn wè doktè a met men n nan machwa, paske l te santi li ta pral sove ka a. Men gon mistik, gon men nwa, gon papiyon k vin plake nan mi an. Sa fè lè w nan Bondye, w ap sèvi Bondye a, Bondye ba w, Bondye ba w tout tip de siveyans. Gen de lè bò kabann ou an, ou gon siveyans ki plake, k ap veye. Paske gon moun, gon dènye vizit ou pral pran, se vizit sa menm. Men nan siveyans ke Dye vin bay la, epi l ap gade anwo, l ap gade anba, e mechan an santi l menase, li pa ka fè sa l vle fè a, li tounen a boutèy la. Sa m vle w konprann aswè a, m ta renmen w pran lavi w serye. Apati di moman yo mande pou lage sa ba Bondye, ou goumen twòp, ou fè jimnastik twòp, ou kwè nan tèt ou twòp, ou kwè nan lwa twòp, ou kwè nan wanga twòp, ou kwè nan maji twòp, ou kwè nan priyè kopye nan kanè twòp, ou kwè nan lòj twòp, ou kwè nan gwo bag nan dwat twòp. Paske lè Bondye te kreye lòm nan, li pa t met anyen sou li. Sèlman, li soufle sou li. E si li pa t met anyen sou li, li sèlman soufle sou li, kote w pral ak bag sa a? Kote w pral ak gwo chenn, gwo may, gwo meday sa a? Ou pa t fèt avèk anyen. Pa vin ankonbre w avèk anyen. Lesyèl mande w aswè a pou lage jenès ou nan men l. Lage aktivite w nan men l, lage konesans ou nan men l, lage tout sa w genyen. Konprann? Menm jan kantik la di, Entre tes mains j'abandonne tout ce que j'appelle mien. Tout bagay ki pou ou epi vin vide l. Lage destine w, lage landemen w. Bon, m tèlman ap mande w pou lage bagay nan men Bondye, lage menm enkyetid ou. Ou konn poukisa m mande w lage enkyetid ou a? Paske lè w ap gade w leve nan yon fanmi, jiskaprezan ou poko ka fè anyen pou fanmi an, ou enkyete. E vye manman w se desann l ap desann, menm yon labouyi ou pa ka ba l fè. W ap gade granmoun nan, gade ki fin depanse tout avwa l nan ou, epi l pwale. E ou pa ka ba l fè menm yon labouyi. Ou pa ka vin a menm yon sachè pou di met la pou ou. Ou vin gon enkyetid, ou vin gon endiyasyon, ou vin gen yon sousi. Epi ou santi granmoun sa, granmoun sa pa ta dwe ale san l pa souse yon zo poul. Lage sa nan men Bondye. M konnen gen de jèn la ki gen anpil sousi pou vye manman l, pou vye papa l, e menm vye sè li. Depi nou tout leve nan menm vye kay sa, menm ansyen vye pòt sa, menm ansyen vye gon sa, vye kwochèt sa, vye kras penti sa, pa gen anyen de nouvo. E tout avwa fanmi an pase nan ou. M santi gade ou mache monte desann tout jounen w dè djòb, tout jounen w ap depoze CV. Ou pa remake w gon bagay ki bare w. Se pa ti kat demach ou pa fè. Ou pa remake lavi w gon ne ladan l. E m santi w pou m di w sa k ka lage ne a, sèl Bondye. Mwen menm, m leve nan yon fanmi. M leve nan yon fanmi pou tout moun menmman parèyman. Tout moun menmman parèyman. Tout moun fè pil latè a. Yo pa prevwa okenn anyen nan nou ka leve. Dayè yo di piti pa moute sou pi gran. Se nan fanmi sa m leve. M leve nan yon fanmi, tout kay nan abitasyon an, se kay pay. Epi gen yon moun pèmèt vin fè kay tòl. Si w ta pèmèt vin fè kay tòl, depi nan bwote tòl la, ou poko kloure. E la m leve mwen menm. M ap pale afè pa m, m ap plenyen mizè m mwen menm. M p ap pale avè w non pastè. M ap pale pèn mwen mwen menm. M ap pale vye tras mwen. Enben bon. Ou leve jwenn abitasyon tout moun kay, pay pitimi, pay kokoye, e pay vetivè, pay kann, ou tach. Ou pa ka pèmèt vin kloure tòl la, w ap mouri. Depi nan bwote tòl la. Ou poko kloure yo non. 5 fèy sou chak bò bourik la. Epi l ap vini, ou sot nan bouk, ou sot pran tòl yo, epi bourik la ap vin konsa. Sa k mèt tòl sa yo hein? Apa ti nonm Andrea papa hein, okontrè se yon kay wi l ap fè la hein. Epi pandan w ap pase a, epi yo ekspedye yon gèp mòde w. Depi gèp sa fin mòde w la, men wotè do je w. Frè m, la méchanceté de l'homme. Yo pa vle nou yonn sòt anyen. Menmman parèy. Gon tou k fouye la a, epi pwogram tou a, se la pou tout moun tchoup. Grann sè, tchoup. Ti sè, tchoup. Manman, tchoup. Papa, tchoup. Menm tou a nou tout. Men erezman gon Bondye! Erezman Bondye sa konn chanje pwogram nan. Erezman Bondye sa konn deklase dosye. E jodi a, tèlman Bondye deklase dosye a, se pa 10 fèyton n ap vini non, nou pake machin menm. E jodi a, e pa 10 fèyton n ap vini non, nou koule dal. E dè dal. Epi, lè n fin koule dal yo, epi nou sele l, nou di, siyen Jezi de Nazarèt. Ou poko wè lè w al nan abitasyon, m pa konn si w fè sa ou menm, petèt ou rete Senmak nèt, ou pa janm al kote w te fèt la. Lè w rive nan abitasyon kote w te fèt la, epi pou w wè yon reparasyon ke mèt la fè ap parèt nan figi moun ou te konnen, moun ou te konn al bwote dlo avè yo nan kalbas, epi w ap gade montay de diferans la, m ta renmen w renmen Bondye de fwa. Nèg m te konn jwe ti tato doub, nèg m te konn al lekòl ansanm avè yo, nèg m te konn bwote dlo nan kalbas, al pran ti dlo anba pye sitwon an, epi pou w ap wè montay de diferans sa ke mèt la mete, ou fè klas, ou lekòl, ou sanble yon bagay, e lè w vin nan katye a, ou ka lage yon kraze nan men yo. Non, mwen menm, se pa renmen sèlman m ta renmen Bondye, m ba tèt mwen disiplin pou m fè esklav li. Men, si m renmen l, li pa sifi, m mande pou m mache avè l. Ou pa sonje nan Levanjil selon Sen Lik, chapit 8, lè nèg la gade pou l wè, nan rankont li avèk Jezi, li benefisye twa bagay. Paske nan Levanjil selon Sen Lik, chapit 8, vèsè 35, li di, Les gens de la ville allaient voir l'homme de qui étaient sortis les démons, il était assis, revêtu et dans son bon sens. Sa vle di nan rankont la avèk Jezi, li benefisye twa bagay. Li chita, li abiye, epi li refè. Men lè misye wè li menm sa pou l jwi bagay sa yo, e avan li te akapare pa yon lejyon. Nan vèsè 38, 37, 38 la, l al kot mèt la pou di, Seyè, ban m pèmisyon m mache avè w. Kote w fè, m ap fè dèyè w. M bliye si m gen kouzen. M bliye si m s on pè de fami. M bliye si m gen fanmi. M bliye si m ret nan bèl kay. Paske si jodi a, menm ak kòd yo nan bra m, m kapab abiye, m kapab refè, m kapab nan bon sans mwen, enben ban m pèmisyon m pot valiz ou. E lè misye fin di pawòl sa a, Lesenyè gade l latèt o pye, dans les versets 38 et 39, Lesenyè di, Retourne dans ta maison et raconte tout ce que le Seigneur t'a fait. Et puis le texte nous dit, cet homme s'en allait par toute la ville et publiait tout ce que le Seigneur a fait pour lui. Gen bagay ou jwi de Bondye, ou te merite, pandan konvansyon ap fèt la, ou ranmase tout ti paj sirèt pou montre Bondye s on moun ou ye, s on moun ou ye. Mwen m vin nan konvansyon la, pandan m ap vin nan konvansyon la, m rele yon pitit gason m, m di l, nou pral vin netwaye soulye tout moun ki nan konvansyon. Paske pou sa Bondye fè pou nou, nou pa ka peye. M mete bwat chany mwen, a bwòs mwen, a plak bòl mwen, m vin ap pil plak bòl. M regrèt lè fini, men yo pa fini. Paske rèv mwen se pou yo te fini. M leve depi a 6 zè di maten, epi m blayi m dèyè a, epi m ap mande tout moun gen soulye. Paske pou sa Bondye fè pou mwen, m pa ka peye. M pa ka peye. Gon frè m mande l soulye a. Li di, frè m pa gen lajan. M di, o, se pa lajan k la non, se la gras de Dye k la. Se pou sa Bondye fè pou mwen, m santi m ta ede nou, m ta mande n pou ede m chante. Se nan legliz. Epi pastè a di, legliz la dwe yon lajan. Legliz la gen anviwon 2000 moun. Si chak moun ta bay yon adoken, nou ta ka peye kòb la. Bondye fache poutèt pastè a di sa. Paske yon Bondye konsa, nou pa ka redui l an adoken. Bon, yon nèg ki renmen yon fi, li vle fè yon jès avè l, li blayi lajan sou li. Bondye, yon Bondye pwòp, yon Bondye diy konsa, epi pou l dwe yon lajan, epi pou se an adoken. Bondye vekse poutèt sa pastè a di a. E kounye a, lè yo pase m pou m preche, mèt la di m pou m relve sa pastè a te di a. Paske Bondye a gen twòp pitit li fè byen avè yo, pou jodi a pou l ta dwe yon dèt, pou pitit li pa ta reponn. Epi m monte sou chè a, m di, Byeneme, lapè Bondye avè nou. Pastè a sot di la a, e legliz la dwe yon lajan la, si chak moun ta bay yon grenn adoken, nou ta kapab plizoumwen atenye dèt la. Lesenyè fache. Poukisa l fache? Paske l gen pitit li la, ke l envesti nan yo, e ki ka reponn. Pandan m fin di pawòl la, gen yon majistra Laskawobas ki te nan asanble a, li di li bezwen de moun al avè l paske l gen yon 5000 dola lakay li. Paske Bondye sa, nou pa ka desann nan adoken. Paske Bondye gen pitit li la, Bondye gen moun la li envesti nan yo la wi. M pral montre w kèk moun Bondye envesti. Gen moun la depi l fèt li poko janm fè operasyon. Ou wè Bondye gen moun la, gen moun la si ta deboutonnen chemiz li oubyen leve rad li, w ap wè vant li sen. Ou wè Bondye gen moun. Gen moun la pye l pa janm kase. Ou wè si Bondye vle la leve kanpe pou l pale e pou pitit li yo vin reponn prezan pou li. Bondye gen moun la wi. Gade, m te gen 2 byeneme k desann lakay mwen k sot Orlando. Yo te ban m kenbe yon 10,600 dola pou yo. Epi yo di, Sèvitè, kòb sa n te ba w kenbe a, vin pote l ba legliz la. Paske bon, yon Bondye konsa, yon Bondye pwòp konsa. Gen, gade, gen nan nou la, dyab la te menase depi nan pasaj pou n te mouri wi. Depi manman w te gen tranche l pran wout lopital la, ni li menm ni ou menm, nou p ap tounen non. Epi Bondye swiv li pazapa. Bondye bare anwo, l bare anba, epi kouch la fèt. Ni manman an, ni sèvyèt dlope a, yo toulède tounen lakay. Se pa yon boutèy maji n te genyen, men Bondye prete nou lavi. Se pa yon tchatcha n te souke lakay la, se pa yon vèvè n te trase, nou toulède dwe Bondye. Alò, de se fè, sa w ap fè ak sa, sa w ap fè. Mwen menm m gen bagay pou m di la aswè a. Ou konn sa m gen pou m di? Lè m pase an revi, lè m te timoun, 12, 13 an, nan katye bò lakay mwen, des petits contemporains ke n te konn al nan dlo ansanm, nou te konn jwe ti jwèt ansanm. E si m kanpe la pou m site non yo, gen plizyè ladan yo, depi m lonmen non epi fò m mete dèyè non yo defen. Hein, y ale lontan. Hein, hein. Epi mwen menm, moi je suis encore là. Hein. Nèg ki te gen pi bèl ankadreman, ankadreman familyal, nèg ki te gen pi bon fanmi, nèg ki te gen, gade, m rankontre yon kondisip de klas mwen, epi misye se medsen. Misye gen klinik li nan anfas lopital jeneral, nan poliklinik Fleury Nord, yon kondisip de klas mwen, yo te rele medsen sa, medsen doktè Marcy Marcellus. Epi lè misye rankontre m, plis de 30 an nou pa rankontre, e lavi a voye nou jete. Epi lè m rankontre misye, m rankontre misye devan ministè dè zafè etranjè e dè kilt, pandan l ap bay lavi gran, e gran Toyota lang kwazè li. Epi m kwaze a misye, misye di, O! Telor! Sa w fè, hein? Li di m se medsen. Li di m, Telor, w sonje lè nou lekòl la, e lè paran nou pa ka ba nou manje, nou oblije al pran sinistre a lekòl la, w sonje? Men jodi a, men sa m soti mwen menm. M se yon medsen. Epi l di, Telor, e ou menm, sa w soti? M di, m soti medsen pou nanm. Hein, ou se medsen pou kò, mwen m se medsen pou nanm. W ap ba moun sereng, w ap ba moun piki, mwen m ap ba ou piki la parole de Dieu. Men ta sanble medsen pa m nan pi lou pase misye. Misye viktim yon konminezon familyal, yo tire misye, yo kraze ren l. E misye fè rès vi l sou yon chèz a woulèt. E pandan l sou chèz a woulèt la, l ap gade yon gran òm tankou l, nèg prepare, nèg konesan, pou wè se la a lavi a mete l. Misye gen yon sèl endiyasyon pran l, epi l leve maten, yo wè l mouri nan kabann. Malgre l medsen, l ale lontan. Epi moi, je suis encore là. E poukisa m pa viv pou Bondye? Poukisa m pa viv pou Bondye? Poukisa m pa depoze lavi m kòm ofrann nan pye Bondye? M pa konn konbyen moun aswè a Mèt la ap jwenn vin depoze yon ofrann fizik. Vin depoze o pye de Dye toute une personnalité. Depoze Bondye gradyasyon w. Depoze nan pye Bondye kijan w rele. Depoze nan pye Bondye ki bò w te lekòl. Paske Bondye swaf. E lè nou li Labib atravè tout Labib, nou santi Bondye ap fè repwòch, paske li pa jwenn moun pa l yo. Kòman w ta vle Mèt la geri 10 lepre, yon grenn ki tounen? 10 zòm geri, 10 zòm tounen nan sosyete ankò. Yo pa gen anyen de rekonesans pou vin di Mèt la anyen. Yo tou ale. Epi dènye grenn nan parèt pou l vin remèsye. Mèt la di l, Où sont les neuf autres? Y ale, y ale. Yo di a mèt la tout moun li fin benyen, tout moun li fè sanble moun, tout moun li fè yo kado yon kle, kote kote w rete a pou ou. Ou pa nan lwaye ou pa nan fèm. Gade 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 yon touso kle, mèt la blayi sou mwen. E tout kle yo nèt sèvi. Se pa vye touso kle, de vye kle bèbè non, tout nèt sèvi. Ou wè yon touso kle? Tout nèt sèvi. E m sonje lè m te ti jèn gason, yon vye chemiz m te gen nan mal manman m. Lè m mal met chemiz sa fò yo repase l ankò paske nan pli mal, pli nan do. Alò ke jodi a, m gen kabòs, m gen nan lesiv, m gen nan dray. Bon, Bondye sa mesye, sa n ap fè? Sa n ap fè mesye dam? E ki rèv nou, ki mo nou, ki refleksyon nou, ki reyaksyon nou? Sa n ap fè? Hein, ou gen nan dray, ou gen kabòs, ou gen nan plaka. Mwen m ap pale nou la, m gen rad nan plizyè eta. E pa rad lakay nan pandri sèlman non. M gen rad Montréal, m gen rad New York, m gen rad Miami, m gen rad Texas. Hein? Bon Bondye konsa mesye, si mwen ap fon bagay pou li fò m pot tèt mwen vini. M pa bezwen l voye rele m. Ou wè gen de moun si pou l fon bagay pou Bondye fò se flate. On konvansyon konsa ap fèt la, ou te sipoze vin di pastè Marcel, bon konvansyon sa menm, m konnen l koute anpil, mwen men pa m wi mwen menm. Ou pat bezwen se ti anvlòp oubyen kabare, se pou te pot kontribisyon menm, tout bagay y ap fè pou Bondye, ou dwe. Si w ka kanpe nan figi moun, gen moun ki tèlman enfekte, tèlman santi, li pa ka kanpe kot moun ye. Li oblije nan paviyon pou l kanpe, yon kote l kouche apa pou kont li, l ap tann dènye jou pa l la. Epi pou wè ou menm, ou menm sa a, ou antre nan, ou antre nan yon sal de ben. Se ou k benyen tèt ou. Yon gwo bagay wi. Ou benyen tèt ou. Mwen lè m pral vin legliz, lè m pral kote, premye jès m fè, m netwaye soulye m. M netwaye soulye m mete l la. E lè m fin netwaye soulye m, kèkfwa avan menm m netwaye soulye m, m al gade ki tip de rad m ap mete, se apati de rad la pou m konn ki soulye. Wè, wè, wè tout chire pit. M al nan pandri a, m al wè ki kostim m ap mete, epi pou m ka wè e ki soulye k apwopriye. E m gen yon gason, yon gason pa m ki trè e delika lè m ap soti pou la, m konn fin met yon kòl la, li di non papa kòl sa pa bon. E men, mwen m pa nan alamòd non papa. M pa ta vle nan alamòd, mwen pral reta, m pral pran reta pou m ale non. Paske le pli souvan, lè n te gen yon sèl la, nou te pi bonè nan pye Bondye. Men nan triye a, ou pa konn wè gen de pwotestan nan triye koulè ki match, lekòl di dimanch gentan fini wi. E m pral di yon pawòl la ki lou. Evolisyon pa bon pou Bondye non. Li pa bon ni pou nou, ni pou Bondye. Byen antandi, nou tout aspire a levolisyon. Men lè w sou evolisyon an swa, se yon pwoblèm li ye. Paske imajine w lè w te gen yon sèl pè soulye, ou tou netwaye l, ou tou al kote w prale a. Men jodi a, ou gen plizyè, ou bezwen konn ki soulye k ale. E se nan ale a, mèt la pral pran reta nan men nou. Ou pa ka met nenpòt bagay. Ou sonje lè w gen de vye paran w ki pote yon bagay pou ou, ou pa gen tan pou konn ki koulè bagay, ou tou blayi l sou ou. Men jodi a ou konn koulè sa prale. E sa pa alamòd. Se yon derespektan li ye. Paske kretyen pa t dwe janm alamòd. Poukisa kretyen pa t dwe alamòd? Paske abiyiman yo pa t ba nou pou n alamòd non. Yo te ba nou pou n kouvri nidite nou. Men jodi a an evolisyon, nou vin pran abiyiman pou alamòd, nou di yo pa met rad sa ankò, yo pa sesi sela. Kèl frekansite! Paske nou tout te konnen depi aprè le peche, Bondye kouvri lòm. Men nou menm nou nan nou nan alamòd, nou nan kòsaj a bretèl, nou nan kòsaj do deyò. Se nan maryaj pou wè detay yo. Dènyèman la gen yon pastè Montréal la, li met yon grap deyò legliz la. Ou nan maryaj se vre men pitit, pudè, modesti, respè. Se yon kretyèn ou ye, ou pa ka nan maryaj pou tout do w deyò. Paske nou menm nou konnen misyon rad la menm se kouvri. Paske depi lòm fin peche li pa ka mache ni ankò. Men nan modèl, nan maryaj pou wè yo. Gon dam ki mete yon rad nan maryaj lotrejou la, e sou bisantnè a. Lè m di w rad la briye! Gon lòt dam ki pral sou li di, ou wè rad sa yo, se leswa pou mete yo lè w pral dòmi tande, pou movèz espri pa vin goumen avè w nan dòmi. Frè m! M santi aswè a m ta rele. Ou konn pou sa m ta rele? M ta rele pou moun ki dwe yo. Moun Bondye ta renmen yo vin nan bèkay la, epi m ta klewone yon twonpèt. M ta klewone twonpèt la an tou premye lye pou ou menm ki te gen yon kriz. Kriz la pa pou w ankò, Bondye geri w. Epi pou w ta rann tèt ou. M ta rele pou ou menm ki te steril. Epi Bondye nan mizèrikòd li, li fè w pote yon bebe. M ta rele ankò pou ou menm ki dejoure, men w lave, tou sa w fè, yo pa itil anyen, epi Bondye kanpe an kwa ant ou menm e ènmi an, kay sa a pou ou, bisiklèt sa w sou li a pou ou, machin sa k pake a pou ou, sa vle di Bondye, Bondye ranje men lave a. E m ta rele, si w pa konn sa mwen m ta rele mwen menm. Si mèt la ta mete m deyò la pou m fè yon piblikasyon, e m sonje Gonayiv, m pa konn si yo te konn fè sa Senmak, men Gonayiv te toujou gen yon sòlda, yon klewon, e y ap fè yon piblikasyon ki kanpe nan yon kafou. Epi l a di, Tata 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 ta, avi, kominike! M santi aswè a, m ta met klewon m deyò, en, pou m pibliye yon kominike pou moun Bondye t akonpaye pou yo fè klas lekòl, pou moun Bondye akonpaye yo pou wè jouk ou menm tou pwofesè de klas, les élèves à tes pieds, epi se ou menm ki pwofesè nan klas la, tout elèv yo chita, baton lakre a nan men w li ye. E m santi m ta fè yon kominike. Ta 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 ra ta ta ra ta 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 ra ta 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 Kominike! Tout moun Bondye leve tèt yo, tout moun Bondye marye, tout jèn fi ki te la pou lavi yo te pase gason tankou chemiz, epi Bondye marye yo, Bondye mete yon nèg kouche dèyè do yo, Lesenyè ap rele nou. Tout moun ki dam marye, ki t antre legliz marye, madan entèl, manman w pa t madan entèl, epi w menm pou wè Bondye leve tèt ou, jouk ou menm tou twouve pèmèt madan entèl. Ou pa itil Bondye anyen. Gen depi wè te vin legliz ti dimanch sa, na wè lòt dimanch. Yo komèsant, yo tout bagay, yo gen pou vann, yo gen vye bisiklèt pou vann, yo gen vye machin pou vann, yo gen vye plywood pou vann, yo gen fèy planch pou vann, yo gen vye matla izaje pou vann. Men kot tan pa Bondye a? Bondye ki fè jodi a patron renmen w. Patron pa renmen w vre non, li renmen sante w. Li renmen kapasite w, li renmen valè w, paske ou ba l rannman nan travay la, avèk ou menm bagay li yo pa gate, ou pa wè menm lè w legliz li rele w. Nan fenomèn, nan fenomèn selilè la, pandan w legliz la patron an rele w. Ou menm ou tèlman ap derespekte Bondye, ou pa wont w al jwenn li. Yon selilè pat gen dwa sonnen legliz non. Kòm m wè gon bann sezi pami nou ap vin avèk yon selilè, ou deja legliz deja ou okipe w nan prezans Bondye pou moun twouve bèbèt ap rele w. Abitan egare sezi kongo. Pou m ta nan prezans Bondye moun ap vin pèmèt rele m. M okipe avèk le roi des rois. M okipe avèk le souverain de l'univers. Pa gen okenn moun ki gen dwa rele m, menm si kay mwen ta pran dife. M okipe avèk le roi des rois. M pa ka nan prezans Bondye moun ap vin rele m, ki moun k ap vin rele m nan? Mizilman yo, lè yo nan moske a, yo mèt ap tire, yo p ap leve atè a non. Men m pa ta swete vèsè sa ta frape nou ki di, Les enfants de ce siècle sont plus intelligents que les enfants du royaume. Pou ta chita legliz pou se pou selilè w sonnen, dayè le fait que sonnen an son derespektan. Ou ta ka gen selilè pou l ap sonnen epi w pa wont epi w leve nan asanble a pou al pale dèyè. Se yon kalòt ou tire Bondye wi. Chak moun ki nan asanble, selilè l sonnen, epi l leve l al pale dèyè, se yon kalòt li blayi nan figi Bondye. Paske nou tout konnen selilè a, yo gen yon bouton pou off li. Poukisa w ap antre legliz? Yo pa vle selilè a nan avyon, yo pa vle l nan biwo, yo pa vle l nan kazèn. E poukisa se legliz? Yo kwaze l depi nan pòt bank la, ou wè yo mete selilè epi yo kwaze l. Epi pou se legliz ou pa wont? Kilè wap sispann lave men w nan figi Bondye? Mwen m genyen wi men men youn pas mwen la. M pa ka antre legliz la selilè kote m prale. Li lè pou nou respekte Bondye sa. Yon Bondye kap travay pou ou tout nan nwit. Nan Malachi 3 vèsè 11, Letènèl di tout moun kap anmèdew lap foure dwèt nan je yo. Epi pou Bondye sa ou paka gen respè. On vye selilè abitan. Jou kon selilè kap limen. Dyab la tèlman fen, lontan e pat selilè, se te bipè ki zzz. depi l fin vibre nan senti w la, ou tankou chen fou. Ou bezwen yon telefòn konn ki moun ki bip ou. Kounye a dyab la tèlman vle retire w nan prezans Bondye, kounye a li jouke selilè a nan senti w, an plen asanble, an plen adorasyon. M te Miami, yon pastè k ap dirije yon sèvis, epi yo rele l sou chè a. Epi li di, m legliz tande, rele m talè, rele m pita. Abitan Kongo sezi. Depi se wout legliz ou ap fè. Li mande bienvenue dans la présence de Dieu. Silence dans la présence de Dieu. Respect dans la présence de Dieu. Ou pa t dwe antre legliz avèk selilè a. Ou pa t dwe. Okenn moun pa t rele w. Paske w okipe ak Bondye. E m ta renmen w konprann sa, gen de lè w nan sèvis la, Bondye gen pou l beni w, men sa te avè yon kantik. M konn tande lè y ap fè sèvis, yo di nous allons passer la partie principale du service. Kèk fwa se konprann nou pa konprann bagay yo. Gen de lè pati prensipal la son chan wi li ye. Paske Bondye beni nou tout jan. E gen de kantik, apa yè swa nou te vin pou nou preche la, mèt la pa ba nou pèmisyon pou nou preche, li mande pou nou adore a pèp la. Se nan kantik la gras la ye. Ou pa konn ki kote ou ka dekwoche gras pa w la. Kèk fwa se nan louwanj la, kèk fwa se nan adorasyon an, kèk fwa se nan lekti a. Paske Bondye varye. Ou pa konn ki kote konsolasyon ap pase, gen lè son moun ki vin fè yon temwayaj, Bondye fèl vin fè temwayaj la poul ka leve tèt ou, paske ou gon chagren kap bwote w ale, ou gon tristès ki vle depafini w, epi mèt la fon moun vin fè yon temwayaj, epi nan temwayaj la epi ou remonte le kouran. M ta renmen aswè a pou gen yon lòt ide de Dye, m ta renmen aswè a pou sispann goumen a lavi a, epi remèt. Hein depoze, lage. Ou pa w tounen eskèlèt ou tèlman kalkile. Gen moun ki tèlman kalkile, li konn ap mache nan lari, machin ap klaksonnen li pa tande. M ta renmen pibliye mesaj sa aswè a nan asanble a pou ba byeneme a kote w la yon pwanye de men, di l ou pa gen anyen sou kont. Ou pran twòp chay met sou do w, syèl la voye di w, ou pa gen anyen sou kont. E piske w pa gen anyen sou kont ou, desefè, ou mèt lage bagay yo. Voye ale kote yo pwale a. Ou sot ka doktè, epi doktè a ba w rezilta k pa satisfezan, tounen rezilta ba Bondye. Paske doktè a pa gen okenn enterè pou w refè non. Li gen enterè pou l kenbe yon kliyantèl avè w. Doktè a li menm, li menm avè maladi a yo asosye wi. Ou pral toujou gon randevou avèw. Randevou a se gaz machin li, randevou a se kòb telefòn li. Te gon dam ki te gon bwa antre nan zye l. Epi l al ka doktè. Doktè a flache je a, li wè bwa a, li pa retire l. Chak fwa l ba l randevou, l grese je a. Men bwa a li menm li kenbe randevou a. Men se bwa a menm ki kòb gaz li. Se bwa a menm ki rete nan je a ki kòb sigarèt li. Epi gon jou malad la al nan klinik la, doktè a pa la, se yon segon doktè a ki la. Epi segon flache dam nan, l wè bwa a nan je a, epi l pran pens li, l tap, li retire bwa a. Lè doktè a vini, epi l ap gade lis vizitè li, li wè dam nan te vini. Li di segon an, tèl dam, èske l te vini? Li di wi, dam sa te vini wi. Okontrè menm se yon bwa l te gen nan zye li, e lè m flache je a, m retire bwa a. Doktè di, sa k te ba w misye retire bwa a, en? Bon, malad la, se sou kont ou l te ye? Yo fè retire bwa a, en? Bondye sove malad la. Men doktè a ta toujou renmen wè bwa a nan je a. Paske se kòb sigarèt li. Ebyen m ta renmen w pran son aswè a. M ta renmen w pran yon direksyon aswè a pou sèvi Bondye. M ta renmen w pran yon direksyon aswè a pou antre legliz, pou sispann zanmi legliz, men pou manm aderan oubyen manm entegran. M ta renmen aswè a, depi apati de aswè a pou non w ekri nan kaye, ou flannen twòp. Men Lesenyè mande w pou met non nan kaye aswè a. Kaye a louvri tande aswè a. Gon enskripsyon ki mande e pou nou vin enskri non w. M pa konn ki grenn moun sa. Èske se yon jèn gason, èske se yon jèn fi k ap vin enskri non l dans le cahier de Dieu? Paske mèt la ap soufri lontan l ap tann ou. L'épargne de grand danger. Yo lonmen non nan bagay li kouvri w. Ou ta dwe pran prizon, mèt la kouvri w. Men aswè a gon kaye. Li di nan la Bib, lorsque devant l'agneau s'ouvrira le grand livre, où sont inscrits les noms des coupables et absous. Dans le ciel pour jamais, nous aurons droit de vivre sous le regard de Dieu, le repos sera doux. Men Lesenyè ap rele yon moun la pou l met non l nan kaye a. Yon moun ki gen yon lanmò pandye dèyè l, yon moun ki gen yon lonbraj k ap swiv li. Mèt la ap rele l aswè a pou l vin enskri non l dans le cahier de Dieu, pou mèt la eskive sèkèy sa a. Ou gen yon sèkèy k ap swiv ou pazapa, frè m. Ou reve l. Ou reve sèkèy la. Li pre w. Men Mèt la vle enskri non w pou l eskive sèkèy la. Nan Ezayi 60 vèsè 20 li di, Les jours de ton deuil sont passés. Bondye konn rekile dat fineray wi. Ezayi 60 vèsè 20, m ta renmen w souliye l nan Bib ou, ki di, Les jours de ton deuil sont passés. Jou pou rèl te pete pou ou a, jou sa pa. Jou pou tout moun t al wè ki jan w kouche, ki rad ki te sou ou, kòman w kwaze bra w pou yo di e dòmi w ap dòmi an, Mèt la efase dat. Gen moun ou wè k kanpe la, se yon pwolongasyon k mete l la wi. Les jours de ton deuil. Se pou yo te al nan simtyè pou yo te wè kilè w te desede. Ou pa t dwe kanpe toujou. Ou pa t dwe nan prezans moun. Ou pa t dwe ap abiye toujou. Ou pa t dwe gen volan machin nan men w toujou. Se pou yo te site non w, men dans les rangs des défunts. Mais Dieu a essuyé le tableau et vous êtes encore là. E kisa w mande, kisa w vle pou w viv pou Bondye? Kisa w mande pou ba Bondye tout nèt, pou sispann resevwa Bondye sou galri? Tout la maison. La maison en général ta dwe en possession de Dieu. Paske Bondye travay pou sa. Ou pa t dwe, ou pa t dwe resevwa Bondye sou galri. Ou pa t dwe resevwa Bondye anba pye zanmann. Gen de mezon ki pa bezwen Bondye menm. E se kat yo jwe la, se televizyon yo jwe la, mèt la pa bezwen al vin la. Al, al kote yo bezwen an, paske la, se distraksyon k la, se begzik, se damye, e se bengo. Men ou menm, ou ta merite pou ouvri pòt debatan. Pòt, elve vos linteaux! Élevez les portes éternelles, que le roi de gloire fasse son entrée. Qui donc ce roi de gloire? L'éternel puissant dans les combats. Ba Bondye antre. Lontan se lwa ki te konn danse lakay ou. Aswè a li pa dezonè pou le roi de gloire. Men kite l antre avèk disip li, kite l antre avèk tout kò zanj li, kite l antre anndan kay la, vin pase nwit la avè. Pou pirifye dlo w ap bwè, pirifye rad w ap met sou ou, e kèk moun ki anndan lakay ou ki yon pyè dachopman pou l vin mete l deyò. Paske gen moun ki anndan lakay ou, se yon entèmedyè ant tout ènmi w yo, se li k ap al vin di yo tout bagay k ap pase anndan. Gen moun ki deyò konn tou sa k ap pase anndan lakay ou, paske yo gen yon entèmedyè. E lè Leseyè antre lakay la, li vin mande entèmedyè a mare pakèt ou. Gen moun ki lakay ou k ap bwote, k ap sot, se Bondye ki mete l deyò. Paske li pa posib pou drapo sa monte lakay ou, pou ènmi an konn tout bagay, ènmi an konn lè w dòmi, ènmi an konn lè w leve, ènmi an konn lè w manje, ènmi an konn lè kay la pa gen lajan, ènmi an konnen lè w manje poul, ènmi an konnen lè w manje pwa frant, ènmi an konnen lè w bwè ji, ènmi an konnen lè w fwi aransò. Gen moun fò l ale wi. Al jwenn ekip li a, al gonfle bann nan. Men pozisyon de medyasyon li ye a, syèl la pral vin mete l deyò. E m ta swete w fèm lè moun sa ap kite kay ou, ou pa kriye. M konn se yon ti kriye w ye, se Bondye k ap separe nou. Paske si Bondye pa separe nou, akoz de entèmedyè sa k lakay ou a, gon lanmò k ka fèt la. Paske yo gen bagay yo pral ba li pou l vin met la. Yo gen bagay yo pral ba li pou l plante. Li gen, li gen misyon pou l pran yon soutyen. Li gen misyon pou l pran yon jipon. Li gen misyon pou l pran yon kilòt sal. Pou l pot ale, al naje nan ganmèl, ekspedisyon, nan simityè, nan kafou, devan gran kwa. Ebyen aswè a, apre sèvis sa w fin asiste a, mèt la pral pase yon bale lakay ou. M konnen w renmen tchoul, ou renmen moun fè pou ou, ou pral nan mache ou kap fè manje, ou renmen tchoul twòp. Bondye pral pase men lakay ou paske kanmarad sa Bondye pral mete l deyò. E misyon n pa bon anndan. Men le syèl pral voye l ale. Kay la bezwen trankilite. Nou twòp tou, nou twòp anndan, nou twòp anndan. Fè l al jwenn yo, fè l bwote al jwenn yo. Ya mare sosis ansanm. Men kay la gon trankilite. M santi avan m remèt mikwo a Bondye gon moun l ap rele. Ou konn ki moun sa Bondye ap rele a? Yon moun ki gen de bagay. Li gon lonbraj k ap swiv li, li gon sèkèy dè pye l. E mèt la ap rele l. Imedyatman n vini, m pa konn sa mèt la pral fè a sèkèy la. Swa l tounen l kote l soti a, oubyen swa l plen tè. Paske li ka pa vle kraze l. Paske kòman ou mande l pou l kraze l, li gendwa pa vle kraze l. Li gendwa plen tè, li gendwa mete wòch ladan li, epi li gendwa tounen nan kan kote l soti a tou, ou konprann? Paske Bondye trete sèkèy jan l vle. Pa kouri di l kraze l. Paske li konn, li konn, li konn tounen avè sèkèy la nan kan l soti a, epi pou antere moun nan ki te fè sa a, e li pa ka kraze l. Èske nou tande sa? Enben, m ta renmen w vini, frè m. Ou menm ki pran pòz anfantiyaj ou, epi ap fè gwo ekspedisyon dèyè w. Ou konn ap mache nan lari ou pa konn kote w ye. Ou konn pèdi konesans ou. Ou konn depale nan dòmi. Ou konn ap dòmi konsa, epi yo vin mawon bat avè w nan dòmi. Sovè w se paske w te reveye, men ou te nan mitan yon difikilte. Men Lesenyè ap rele w aswè a. Ou menm ki gon sèkèy dèyè w, ou menm ki gon lonbray dèyè w, ou fè rèv la. Lesenyè ap rele w. Franchi foul la. Vini pou eskive. Vini, vini pou kouri devan sèkèy sa aswè a. Paske w se moun pa Bondye. Bondye renmen w, tande. Ti wanga pa ta ka mete w la toujou. Ou gen twòp enmi. Ou gen twòp moun ki pa vle wè w. Ti priyè kopye nan kanè pa ta ka mete w deyò. La main de Dieu, la main, la main puissante de Dieu, les bras puissants de Dieu. E m ta renmen w franchi foul la. Sware sa a, se sware pa w la. Pinga w kite l pase. E n ap tann ou. Avan nou remèt mikwo a, avan nou fè ranvwa, vini. Vin gravi chè a. Gen moun la k ka priye avè w wi. Gen moun la ki gen plim nan men yo, syèl la ba yo plim. Gen moun la, syèl la ba yo kle pou yo ouvri epi mete moun anndan wi. Ou sonje Jezi te di Pyè, Je te donnerai les clés du royaume des cieux. Ce que tu lieras sur la terre sera lié dans les cieux, et ce que tu délieras sur la terre sera délié dans les cieux. Vini, vin monte, vin gravi tribin nan. Ou fè vye rèv la, yo pati dèyè w. Lamò menase w plizyè fwa. Vin gravi tribin nan pou yo lapriyè avè w. Pou lavi w gon lòt sans. Lesenyè ap rele w. Lesenyè ap rele w. Pa kite Bondye rele w twòp. Vin monte tribin nan pou yo lapriyè avè w. Ou menm ki fè vye rèv, ou menm k ap depale nan dòmi, ou menm ki leve a tout dlo a nan je w. Men vini. Gras a konvansyon sa a, vini. Gen yon dam k apwoche. Se bèl bagay lè moun apwoche de Dye. Se pa sou kòbya, se pa anbilans, se sou de pye li. Sa se yon gwo temwayaj. Se pa bèbè pou y ap rele non l 4 fwa pou l pa ka reponn e dan sere foure kiyè nan bouch li. Lè w ap vin ka Bondye sou de pye w, se yon gwo temwayaj. Kiyès k ap vini ankò apre dam ki byen pòtant sa a, a tout fòs li ki vini la a? Ki dezyèm moun sa k ap vini, vin enskri non l dans le cahier de Dieu? Mèt la ap rele yo aswè a. Pa kite men Bondye tann ap chache w. M santi Mèt la ap fouye asanble a avè lanp a la men. L ap chache yon moun k antrave. L ap chache yon moun, gade, lavi l se doulè, lavi l se traka, lavi l se boulvè, lavi l se dlo nan je, lavi l, gade, li pa ka eksplike lavi l. Li menm rive di l pa gen chans. Mèt la ap rele l. Men yon dezyèm apwoche a tout fòs li, a tout kouraj li. Grand Dieu, nous te bénissons. Nous célébrons tes louanges. Éternel, nous t'exaltons de concert avec les anges. Des prosternés devant toi, nous t'adorons, nous t'adorons.